Ou wè fè m la wi. M la wi, Pastè Moïse. Wi. E ke an jeneral, se sa k fè nou lapenn ke nou gen minis agrikilti, nou gen ministè de la defans, nou gen ministè de lenteryè, Leta an jeneral pa avèk nou e yo pa òdone kenn manm nan gouvènman an pou vin pale o non de gouvènman an. Paske, anpil moun la, anpil moun, èske ou konnen ou vin tounen yon chouchou pou pèp sa a? Paske anpil moun ap ekri m la, yo di m, èske n ka mete kamera sou epi wè pastè a? Bon konnen, nou pa ka fè l san otorizasyon. Wi, non, nou pa gen pwoblèm, ou ka fè sa. Ok, alò, ban m fè nou wè pastè a. Mezanmi, men gwo pote gason an. Ann di le monde entier ap di nou kontakte pastè. E nou kontakte l e m ap di mèsi avèk mesye TT e mèsi avèk tout lòt moun ki te voye kontak la pou nou. E m ap di mèsi tou avèk mesye Petion, ajan, youn nan responsab BSAP, e presizeman nan zòn Okap. Alò nou gen yon pakèt ajan la a. Men, alò, e ban m tou fè ti entèvyou sa. E pastè Moïse, èske w konnen jodi a, e kredibilite w, e fyabilite w, onètete w, li fè w vin yon chouchou pou pèp sa a. Paske tout moun te gen dwa bay donasyon, men jwenn yon moun ki onèt pou te remèt. Paske si tout moun k ap kontakte w, menm jan anpil moun kontakte m pa rapò a kredibilite m pou m te ka vin la, men m di tèt mwen, m te ka toujou vin la, donasyon m al bay. Ou konprann? Byen ke nou pral dispatche sa k nan men nou an, paske gen plizyè bagay nou pral fè. Men m te di tèt mwen, fòk mwen jwenn avè w, paske malgre m rive la, anpil moun di fò m jwenn avèk Pastè Moïse. Alò, fè yon ti pale, esplike moun yo kiyès ki Pastè Moïse. E nou di ke Pastè Moïse, mwen se yon ekonomis, mwen se yon jiris. Mwen etidye nan Fakilte de Dwa e Syans Ekonomik de Pòtoprens, 98, 2003. Mwen se yon teyolojyen e mwen fè real estate Ozetazini, sa vle di ke mwen se yon notè piblik Ozetazini e mwen fè teyoloji tou. Mwen pase 14 an edmi Ozetazini e mwen deside Bondye mande m pou mwen retounen lakay mwen pou m fè levanjil. Nou gen 3 asanble ke n ap dirije. Nou kwè nan fidelite, nou kwè nan senserite e n ap fè èv sosyal. Mwen gen yon radyo ki rele Radyo Flambeau de l'Evangile ki 24 è sou 24 ap preche levanjil. Nou gen yon estidyo Okap, nou gen yon estidyo nan mòn Pilboro. Men nou pa gen ni blan, ni òfelina. Se travay Bondye fè m, biznis mwen, mwen mete pwofi a o sèvis de levanjil. An jeneral ke nou bay, mwen bay tèt mwen la kò e am, mwen mete kamyon, mwen mete patisipasyon, mwen mete fidelite, mwen mete foug mwen an tèm de ke nan kad travay sa pou ke li pèmèt ke li reyalize. Sa fè ke yè, nou te chita pou nou te remanye diferan komite ki ap kowòdone kesyon an, ebyen ankò ke, ankò yè, ke tout moun yo vote a linanimite, kòman, a linanimite, ke se mwen menm ki dwe kowòdonatè jeneral travay sa. Se yon travay ki louch. E nou kwè ke nan diferan komite ke nou mete yo, n ap rive abò, paske nou gen omwen 13 enjenyè avèk nou pou jodi a, enjenyè ki nan tèt la pou ke nou kapab fè bagay yo selon lè nòm pou ke li respekte. E kisa nou di? Nou tyen aske la transparans se mak donè nou. Se sa k fè ke apati de demen CV, nou gen yon pwen de près ke nou pral bay. Nou gen yon pwen de près ke nou pral bay pou nou di ke men konbyen ke nou ramase, men kisa ke l fè, men kiyès ki bay, an jeneral ke se sa ke nou. Alò, ban m kouri poze kesyon sa, alò, ban m presipite. A ki siman nou sèvi? Èske nou ka achte nenpòt siman? Moun yo ki, majorite siman yo se don, amwenske, sòf ke P4H ki te bay nou 1000 sak siman yè. Ok. Ke nou poko itilize l, men se yon siman ki rele Panam. Gen Sa vle di nenpòt siman nenpòt siman ke yo pote yo kapab itilize. Men ou panse 1000 sak la ap sifi oubyen ou ka bezwen toujou? Non, sa ap sifi paske an jeneral, travay la, Leta ayisyen, via Jovenel et autres, te depanse 80 milyon goud ladan li. Yo pa fè anyen. Nou, lefè ke tèt la ke nou pran la, lefè ke nou pran kontwòl travay la, nou gentan fè travay pou plis ke sa yo menm yo ke yo te fè. Paske nou di ke travay la mezire 3 kilomèt pou tonbe nan rivyè a kote nou bezwen l tonbe a, ebyen ankò ke se apèn nou nan 1 kilomèt. Sa fè ke jodi a nou repati, nou repati tach la, gen moun k ap travay anba, gen moun k ap mete blòk, gen moun k ap pase fè, e ke, e aswè a, a demen se ke nou ta gen yon prèv ki itilize kòb kanal la mal, n ap arete l, n ap bay pèp la li. Pèp la ka konn kisa y ap fè avèk li. Piske nou pa gen tribinal, nou pa gen gouvèneman, e nou di l fèm o pòs, paske fò gen lè moun fidèl. E mwen di li, atravè kanal sa, montre m kòman bagay yo ye. Kòman w vle pou yon travay konsa fèt, pou de nèg ap ofri m lajan pou n abandone travay? Nou pa ka abandone. Y ap ofri m kòb pou n abandone. Non sèlman sektè dominiken, sektè gran nèg dominiken an ki pa vle nou pwodui, sektè gran nèg ayisyen an, nou di l, ou konprann m di w lan, e Leta tou atravè Dotre moun ap bay presyon. Nou di ke yo tiye Jovenel. Yonn nan bagay ke Jovenel mouri, kanal la se yonn nan pati ladan yo. Men sof ke Jovenel te fè yon erè. Li pa t rann bagay la popilè jan nou fè l la. Jodi a, menm si yo tiye pastè Moïse, kanal la ap kontinye. Menm si yo tiye yon lòt manm nan komite a, kanal la ap kontinye paske tout moun wè se yon nesesite e se yon defi kolektif pou ke nou kapab releve ansanm. Ok. Alò, ban m poze kesyon sa a. Èske ou ka mansyone oubyen solisite kèk bezwen ou estime ki ijan? Paske pa bliye nou gen yon pakèt moun ki ap gade la. Èske kounye a ou bezwen plis sab, ou bezwen plis, alò, e pa sab non, siman oubyen fè? E aktyèlman, fò m di byen ke mwen voye 3 kamyon baskil al dèyè gravye 12 25. Ok. 12 25 lan, m ap di w sa, ke se yon moun ki prete yon lòt manm nan komite a 10 000 dola ameriken pou ke nou kapab itilize pou nou voye achte gravye a. Se prete ke nou prete lajan. Konbyen kamyon sa? Kamyon gravye a, mèt kib la vann 20 dola ameriken. E ke an jeneral nou bezwen kantite kote se gravye prepare sa, ke yo rele gravye pon kase 12 25 lan. Sa vle di ke an jeneral, tande byen wi, se prete yon moun ki nan komite a prete nou 10 000 dola ameriken pou ke nou kapab vin fè kò voye achte gravye. Sa vle di, pastè Moïse, ou gen prè ou fè? A wi, nou achte kredi tou. Yon kote, avan yè, m te achte 500 000 goud fè kredi. Tonèl ou wè k ap fèt la pou mete materyo yo, se kredi m achte, ni tòl, m achte yo kredi. Men yè, Bondye fè yon kout filè, pandan ke nou te gen 500 000 goud fè ke n achte pou tòl la pa kanpe, men nou gen yon òganizasyon ki rele P4H de Doktè Albert Metris ki vini avèk yon don pou nou. Se premye don ke nou resevwa ki konsiderab. Li te ranmase 18 000 konbyen dola ameriken pou nou, men li te tyen aske se materyo pou l peye avèk li. Men li peye dèt la e li peye materyo avèk rès la. Men sepandan, nou bezwen gravye prepare pou nou boule tèt la, e ke an jeneral nou bezwen, omwen yo di n ap bezwen ke 140 mèt kib toujou pou sèlman tèt la. An jeneral ke genyen yon moun ki prete nou 10 000 dola ameriken, pa mwen menm non, li prete yon lòt manm nan komite a, e ke se li nou itilize pou nou voye kamyon yo al pran. Sa vle di ke nan inèdtan, inèdtan edmi, fò jwenn 3 kamyon baskil k ap vin la, k ap vin ban nou gravye prepare. Nou, si nou te ka jwenn yon moun fè nou dè don, pa egzanp, ke malaksè, depi yè n ap bat pou nou jwenn malaksè lwe, li difisil. Yonn oubyen de malaksè, paske tout okou de liy nan, n ap bezwen malaksè pou kapab koule beton. Sa vle di, an jeneral, moun yo pa ka redwi travay la sèlman a fè e siman, gen lòt bagay ki pote lajan. E nou di tout mas moun ou wè la yo, e pa lajan yo pote. Okontrè, gen k ap mande m lajan. Gen ki vin ap mande lajan. Gen ki dèyè vòlò tou. Ou konprann sa m di w lan? Se sa kesyon an ye, k ap fè anpil lòt diskisyon ki fo. Men nou konnen avèk Dye, nous ferons des exploits, et grâce à Dieu sur nos ennemis, nous sommes fermes au poste. Yes. Alò, ann fè yon bagay m panse ki ap vrèman itil. Paske, m p ap tounen la ankò, nou gen plizyè lòt bezwen. Èske ou pa ta ka ba yon nimewo? Paske sa Wi, sa pi yon nimewo pou yo jwenn ou. Ba yon nimewo pou tout moun antre an kontak dirèk. Paske wè, m pa oblije pral nan mete Zelle, Cash App pandan m konnen tounen ap difisil. Paske tande, si se peyi, tande, si se ede n ap ede, ann fè l ak tout kè nou. M pa pral fè koub. M pa bezwen mete Zelle, Cash App pou moun voye kòb. Paske m gentan la deja. M p ap ka pran kòb sa yo. Bay yon nimewo pou pèp la, chak grenn Ayisyen konsekan, kèlkeswa kote w ye dan lemonn antye, ki anvi kontribiye, ka antre an kontak ansanm avè w, ou menm, Pastè Moïse. Nimewo ke w kapab antre an kontak avèk mwen, se 33 60 20 83, 33 60 20 83, oubyen ou kapab itilize 34 23 43 03, 34 23 43 03. E m vle lanse. Èske w gen 42 K e 42 tou? Non? M bay 42 42. Alò, ban m bloke moun sa. M gon moun ki kouri foure yon nimewo la. Alò, bay, ou mèt ban m nimewo a pou mwen tou mete l pandan m ap fè live la. 33 60. Sa a gen WhatsApp sou li? Wi, gen WhatsApp sou li. 33. Ou ka voye yon mesaj. 60. M ap reponn ou aprè. E kisa ankò? 33 60 20 83. 20. 83. 83. 3. Ou fini? E 34 23. Wi, wi. 33 60 20 83. 34 23. Wi. 43 03. Ok, kontak. Pastè Moïse Joseph. Ok. Mete l la. Kontak. Ok. Talè, mezanmi. Pastè Moïse. E n ap fè bagay la nan transparans. Ok. Ban m lòt nimewo a. Wi, se 34 23. 34 23. 43 03. 43 03. Ok. E ban mwen pin ni. Ou va fè yo tann nou deyò, mas. Ou va fè yo tann nou deyò, cheri. Deyò nèt pou te tann nou. Wi, m ap fè youn avèk nou deyò pou ka. E deyò nèt pou te tann nou. Mwen a lòt mesye t ap jwenn nou deyò. Ok, alò, mwen mete kontak la, men mèsi chak grenn moun. Ey, moun yo pral kraze telefòn ou, pa kraze. Yo text mwen, text mwen, text mwen, se lannwit m pa ka resevwa yo. Èske ou gen, wi, èske ou gen WhatsApp sou tou de nimewo a? Alò, tou de nimewo sa yo. Tou de, ou wè, anpil moun ap di w bagay la, li bèl lè nou ini. E jodi a, m panse ou sot di yon bagay la ki fò. Dominiken fè yon gwo erè. Yo kite nou rasanble. Alelouya. Yes, yo kite nou rasanble. E ou se yon pastè, sa m pral di a, ou konnen l, Labib pale de rasanbleman. E sa fè l pa di kote de nou twa reyini, li la. E li di yon lòt bagay ankò, kote nou de nou twa nou akòde pou nou mande yon bagay nan non l. Nan non l, n ap jwenn li. Egzakteman. Sa vle di, e se sa ènmi an konnen. Ki fè yo lage yon espri de divizyon nan nou, pou nou manje youn lòt. Pou nou manje youn lòt. Sa fè ke nou lanse yon altènativ pou nou di ke mesye, ti mesye yo rele gang yo, ki se dè oprime, enben, mete zam atè. Se lè pou nou ini ansanm. E m ta renmen wè nan yo vin Wanament, wi, pou mwen wè sa. Yes. M ta renmen wè Krisla. M ta renmen wè Izo. Pou yo vin Wanament pou nou anbrase, pou nou fè inite, pou nou wè ke pou nou depoze zam, pou ke nou kapab yon fwa ankò fè lòt revolisyon. Ou estime ke sa se moman opòten? Oh wi, se moman opòten. E ankò, nou prè pou nou padone yo. Wè, nan moman sa a, depi yo dakò mete zam atè, nasyon an prè pou padone yo. Nasyon an prè pou re-akeyi yo ankò. Ou konprann? Nasyon an prè pou kapab fè yo gras. Paske ankò, yo, menm jan ke Bondye te fè gras a lanfan pwodig, se dè zanfan pwodig ke nou prè a resevwa, Babekyou e ot. Paske nan moman sa a, nou konnen ke se itilize yo itilize yo kont nasyon an. Menm jan yo te vle, yo vle itilize m. Yo te vle itilize m kont pwojè sa a, nou di sera jamè. Ou konprann sa m di w la? E ke erè yo fin fèt, yo ka repare erè yo atravè kanal la la. Paske m gen 10 kesyon an komen la. Anpil moun di m, kisa w fè ak moun k ap travay yo pou kesyon manje, bwè, bezwen yo? Trè byen. Se yon gwo lit. Manje, bwè, lòt jou nou vin avèk 500 manje la. 500 manje a koute prèske 200 000 goud. Pla? Non, non, an tou, an total. E ke an jeneral, se sa k fè ke swa w ap gade ke nou oblije achte jilè pou nou mete sou moun k ap travay yo. Paske m di w la, pèp la pral antre. Egzakteman. Gen anpil moun ki vin la, se pa travay yo vin travay vre. Yo vin fè tapaj, yo vin dèyè manje, yo bliye lit la. Ce sont des konze, des diviseurs. Yo vin akize moun, yo vin tout lòt bagay ki genyen. Se ke an jeneral ke manje a, nou tyen aske ni enjenyè yo, ni fòmann yo, ni BSAP, yo bay kantite a, epi kantite a pou nou kapab forward li. E fò n di ke manje a prèske vle koute plis ke materyo. Fò nèg yo konprann sa. Manje a? Wi. Vin prèske koute plis ke materyo. Èske pa gen moun la ki vin nan espas la ki kite pitit li grangou tout? Ba yo pil nan lanmò. Lè m desann atè a, lajan nan pòch mwen m ap separe. Tout moun panse ke se lajan ou vin separe. E m pa ka satisfè tout moun. Se yon lit ki grav. E pa yon ti chay piti ou pran la non. Non, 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 li pa piti. Men nou pran l pou la nasyon. Egzakteman. Nou pran l pou la nasyon. Paske nou bezwen des descendants de Charlemagne Péralte. E m swete Bondye akonpaye nou. Nou bezwen des descendants une fois encore de Dessalines. Des descendants de Toussaint Louverture, des moun ki kanpe fèm o pòs. Paske sa se ka nou, sa se koz nou, e nou dwe reyisi l o non de Jezi. O non de Jezi. E n ap reyisi l o non de Jezi. O non de Jezi. Paske m p ap santi mwen, paske etanke kretyen, Labib di tout kote nou pile, Bondye ba nou kòm eritaj. Alelouya. E mwen menm se kretyen. M p ap santi mwen konfòtab, menm si m ta vin a 100 milya dola, si m pa kenbe men w pou nou avanse nan espas la, pou nou lonje men nou. Ah wi, li klè. M kwè nan sa, wi. Pou nou priye, li klè. Wi, pou nou priye. Paske pandan moun ki di yo se vodou an, yo vle rann sa a vodou, se sa ke mwen anonse mwen a Ligue des Pasteurs de Ouanaminthe, pou ke nou kapab mete yon stand la k ap pase mizik evanjelik tout lajounen, tout lannwit. Ou konprann sa m di w la? Non sèlman pou gen moun ki vin pèfòme live, live, gade, pandan m ap di sa la, mwen envite une fois encore ke evanjelis yo, kote Yves et Yvan, kote une fois encore ke pastè Samuel Auguste te pale avèk mwen, ou konprann sa m di w la? Pastè Joël te pale avèk mwen, pastè Malory te mande nimewo m. Nou bezwen ke yo la. Nou wi, nou bezwen yo. E la nou bezwen. Gade, pou nou gon stand evanjelik k ap frape la 24 è sou 24, non sèlman pou n ap chante, pou n ap adore, men pou mizik evanjelik ap jwe, pou nou atire laprezans de Dye la. Ou konprann sa? Li klè, nou bezwen. Nou konnen l ap koute, se yon nesesite ke moun k ap koute nou, yo travay de konsè avèk nou pou nou gon stand k ap pase mizik evanjelik la. Pastè, m pa konnen, m ka rantre nan machin nan, ann al lonje men nou la. Ah wi, li klè. E, mezanmi, ban m kèk ajan ki ka akonpanye nou. Paske m pa ka kite espas la san m pa priye. Li klè, li klè. Yes. Ban m kèk ajan. Fè de twa ajan avè nou. Dye, m bezwen. 4 ajan, nou konbyen k ap sòti la? Alò, mwen menm pastè avèk Félixon, nou 3. Bezwen 4 ajan pou akonpaye 3 moun sèlman la. Wi, men sa k nan Sen-Luckson ki enpòtan. Yes, yes. Aktyèlman la, akoz de Sendomeng ki fèmen, nou genyen konpayi ki konn fè dlo, ki pa gen ti galon, ki pa gen sachè, paske se Sendomeng yo konn achte. Nou atire, nou vle ke envestisè vin envesti nan Nòdès, nan sachè plastik, nan asyèt plastik, nan poul, nan ze, yon fwa ankò nan bonbon, nan salami, nan hot dog. Nou bezwen de gran, nou bezwen sipò de tout sòt. Egzakteman. Nou bezwen de gran plantè. E nou di ke Pastè Moïse ap ede yo jwenn teren achte ou afème oubyen ankò tè Leta. Paske sa k ap pase la a, e ke li afekte nou, paske nou te depann twòp de Sendomeng, pa rapò a yon seri de konpayi. Ou konprann sa m di w lan? Se ke Yes. Alò, anpil moun ap ekri w la, ou konprann? Anpil moun ap ekri w. Di yo se ekri pou yo ekri nan Yes, alò, m ap di moun yo sa. Pa rele pastè kounye a, paske li nan foul. Wi. Yo ka ekri l apati de 9 è di swa, m ap fè yon repons. Yes, ekri. Yes, epi li ap fè nou repons. Alò, mesye m yo nan wout pastè, n ap remèt ou fich ki gon kantite siman nou peye. E maj, men sa n ap fè. N ap fè yon dispatch nan RESCOM la. N ap bay yon pati avèk ajan BSAP yo. E n ap bay yon lòt pati tou pastè. Bay manje pou nou, m pa konnen si omwen tout sa w jije. Fè tout mank yo. Yes, tout mank yo, apati n ap ba w la, paske n ap ba w pati kòb likid, epi n ap ba w yon fich e k ap gen 110 sak siman. Ki ap gen 110 sak siman, e nou tou achte l avèk kòb chasi voye la. E n ap pwofite di mèsi tou avèk Mathias Atis ki te ba nou yon sipò, e tout sa yo ap patisipe. E n ap di mèsi tou a chak grenn moun ki nan dyaspora a, ki chwazi fè mwen menm Frè Luckson, ti nèg Site Solèy, kredi. Voye m la e m bay Bondye glwa pou sa. Ou konn sa m ta renmen di? M ap lanse yon lòt apèl. Bondye mete sou kè m pou m lanse yon lòt apèl ankò a mesye ke yo rele gang yo. Pou yo mete yo ansanm, pou yo fè yon inite. Pou yo mande dyaspora vin lakay yo. Yes. Pou yo mande dyaspora vin lakay yo. E se pou sa m ap travay, petèt m pa konn si w tande pale travay la. Nou gen òfelina, se timoun lari sèlman m retire. Mesye, nou kreye lapè. Mesye ke yo rele gang yo, ke nou konnen ki pa de gang, e ke ki nou konnen ke ki se des opprimés de la société, ke de nèg ke yo itilize, konprann m di w la? Paske fò m di w ke sou travay sa, nèg yo al tcheke kèk baz popilè, yo ap fè l, wi. Men Nòdès pa fasil. Li pa fasil. E ke, an dotre tèm, ke nou ta renmen yo mete ansanm pou yo di dyaspora. Frè ap vini. Bonswa cheri. Alexandre. Zanmanm Black, silvouplè, ede m fè djòb la, konte pa mèsi. Pastè mwen cheri, depi gason wi. Black ale kite nou mesye. Fè bak, fè bak. Fè bak, fè bak. Non. Jamais son amour ne s'endort. Devant se déchaînent, nos cœurs sont en peine, mais Dieu nous conduit jusqu'au bout. Notre Dieu, notre Dieu règne encore. Jamais son amour ne s'endort. Ce qu'il nous promet restera pour jamais. Notre Dieu règne encore. Ann ale. Oh, tu n'as pas. ap veye sou nou. Sa li pwomèt nou an, resevwa pou tout tan. Tèt anba, tèt anba, tèt anba. Non, dèyè ankò. Devan dèyè. Seyè, nou beni non. Frè, kenbe bò la pito, cheri. Se l'alfa e l'omega. Lage l nan men frè. Le commencement et la fin. Se ou ki di ke kote ou ba nou, kote nou pile, ou ba nou kòm eritaj. Non, non, non. Ble a nan mezanmi. Frè, kenbe ble a. Nou konnen ke san ou, nou pa fè anyen. Nou remèt ou travay la. Nou remèt ou aktivite a. Nou remèt ou Ayiti. Ayiti pou Kris, Kris pou Ayiti. E nou remèt ou chak grenn moun ki la. Nou konnen pwojè sa, travay sa, se ou ki kòmanse l e w ap fini. Ka ou pa janm lage moun nan wout. Nou konte sou ou. Comme il est écrit, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Avec Dieu, nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. Puisque Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Puisque Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Puisque Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Jésus, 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 Jésus. M pa fin jere ba yo avan. Kounya sa k ap fèt? Sonson nan fè premye. Afich la bay, Sonson nan fè premye. Dam nan jwenn mesaj epi gentan retire. Mesye la se 110 paske 120. Tann, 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 tann. Tann, L ap depase 100. Kote, rele chèf Pétion, chèf Pétion, chèf Pétion, rele. Chèf Pétion, Pétion, rele. Pétion! Felixson, sa n ap fè? Poko ale non, rete la, Felixson. Poko ale, rete la. Felixson ale, pouse. Mesye, anraje sa n ap fè a. Tandans nou vin bay bagay la la, anraje wi. Lè byen voye nou, li pa bon non. Se la pou nou vin mande, se la pou nou vin bay pwoblèm, mesye. Se pa sa k vin bay, e pote pou pote wi. Se pote pou pote wi, e pa chache pou vin chache non. Se pa yon lye pou vin chache, se yon lye pou pote li ye. Kite li. Se ansyen manm legliz mwen wi. Ansyen manm legliz mwen wi. Manm legliz ou? Ansyen manm, ansyen. Ok, ok. Ansyen manm legliz mwen. N ap avanse, n ap avanse. Felixson, deplase pou nou deplase, nou pa ka fè anyen la. An nou bat. Deplase pou nou deplase la, nou pa ka fè anyen la. Nou pa avèk lajan. M gen 3 gwoup moun k ap tann mwen. Sa gen n ap tann mesye yo k ap vin avèk fich pou al dèyè siman. Ebyen, èske ou konn, w a mennen yo jwenn mwen nan. Men sa pou fè, pale avèk mesye Zadi ki bò pou jwenn ou, epi n ap vin jwenn ou avèk li. Vin kote m jwenn sèlman. M ap mennen yo, m ap mennen yo, m ap mennen yo. Kote y ap tann mwen? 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 Ok, m ap tann nou nan Ideyal. Nan Ideyal. Ebyen, ok, w ap mennen nou. Ou konn epi l ap vin kote w pase, tale. Chèf, pase devan nou, cheri. Pase devan nou. Jistis an devwa! Se Megali! Sòm ou! Alexandre! Fò n tann de nèg, fò n tann de nèg, wi. Kal dèyè bagay. Ou gen soti avè m. Alexandre! Sòm Ou pa gen pwoblèm, ok. Ok. Idéal Hotel. Félix! Félix!